Alo? Alo TT? Sa fè kèk tan depi m ap rele nan emisyon sa a m pa t ka pase. Kòm jodi a m jwenn chans mwen, m ap mande w TT, fè m kado 3 minit jodi a pou m ka li yon lèt pou sosyete m. Menm lè m konnen m pral jwenn anpil kritik, men m ap pran kouraj mwen ak de men, paske jodi a m vle vin fè yon avoka di dyab. Pou m kòmanse, m ap di m twouve sosyete a ipokrit anpil lè m wè y ap bat bwavo pou bilan lapolis ap prezante pou konbyen bandi ki tonbe. Pandan chak gwoup nan sosyete a gen gang pa yo. Tankou laklas boujwazi gen gang pa l pou lè l bezwen bloke peyi, si tout fwa ta gon chèf deta ki vin met franchiz yo an kesyon. Dèfwa yo gen gang pa yo pou yo ka enpeche lòt moun vin envesti. Politisyen gen gang pa yo pou pran zòn pou yo pou lè pral gen eleksyon. Anpil pwofesyonèl dèfwa gen bandi dèyè yo pou si tout fwa djòb yo ta an danje pou voye nèg fann tèt pou yo. Anpil wo grade nan lapolis la gen gang pa yo pou si tout fwa y ap bay pwomosyon. Menm moun ki pi mal nan sosyete a gen gang pa l pou si tout fwa l ta nan kont ak yon vwazen pou rele yon bandi vin jere sa pou yo. Pandan yo tout toujou kontan lè lapolis ap bay bilan konbyen bandi, konbyen k ap benye nan san. Men m twouve nou mechan anpil. Nou manipilatè, nou san kè. Lè n ap jwe sou san moun, sou moun ki san tèt, pou vin rezoud enterè mesken pou nou. Wi, lapolis dwe kwape bandi. Wi, lapolis dwe touye bandi. Men ki sistèm an plas Leta peyi nou mete pou pèmèt yon ekip jèn pa antre nan bandi ankò? Mezanmi, si n ap gade, depi sou rejim Aristide pou vin fini sou nèg phtk, di m konbyen fakilte Leta ki konstwi? Konbyen bibliyotèk, sant pwofesyonèl, klèb literè ki konstwi? Mezanmi, gen yon pakèt jèn ki pa antre nan bandi. Se pa Leta k travay pou sa. Ni se pa sosyete n ki travay pou sa. Paske lafami demisyone, legliz demisyone, m pa menm bezwen pale de Leta. Mezanmi, si pa gen sitirè, pa ka gen vòlè. Si chaje gang anndan peyi a konsa, se paske chak gwoup nan sosyete a bezwen yon gang pou itilize l nan enterè mesken yo. Frè ak sè m yo, mwen vin di nou jodi a, Babekyou pa koupab. Lanmò 100 jou pa koupab. Izo pa koupab. Chen mechan pa koupab. Mwen wè se yon ekip nèg san tèt, gen yon gwoup de moun manipilatè ki jwe nan may yo, ki pèmèt yo antre nan yon pakèt bagay ki mal pou yo ka jwe nan enterè mesken yo. Mezanmi, nou ka toujou twouve m sa m ap di a pa bon. Men, si pa gen sitirè, pa ka gen vòlè. M ap di ak sosyete m, se vre n pral ban mwen non pote pou tèks sa a m ekri a. Men mezanmi, li lè li tan pou n sòti nan monn ipokrizi sa a. Li lè li tan pou n sispann manipile moun.